Nan eseye pran pòz brav, Jezi manke pran bal. Mèt, si yo ta peye w yon ti kòb pou w pase Matisan, ou pa t ap pase? Di m non, m konnen w gen pouvwa. M ap di nou sa an verite, konbyen fwa m di nou yo pa t voye m pou m te mouri pa mò bal? M te ka pase vre wi, sof si m ta parèt envizib. Sa w di m lan an? Mèt, kot ti sa w pa ka fè la? O o, Kaptenn Amerika w ye. Rete! M di nou rete! Mwen menm ki te di w m Kaptenn Amerika? Epi, e pa misye vle mete m nan zen. Ekilyema. Oh. Mèt, si Ti Wedli pa t al lekòl, li t ap dezapwouve w wi. Li t ap menm moutre w kote w te di sa. M ap di nou sa an verite, aprann sa pou lavi. Yon nèg ou tande k ap kouri pou bal, k ap kouri pou katouch, monchè m garanti w, s on nèg ki lach. E si zansèt yo Nan tan yo te Ayiti, yo te konn kouri pou boulèt kanno. M garanti w, jodi a nou pa t ap gen endepandans. Se pou sa menm, m ap di nou fò nou fyè de tèt nou. Fò nou jwe avèk bal yo. Paske yo pa anyen vre, les balles sont de la poussière. Nou pa gen dwa pè bal. Mwen menm m ap di nou sa, m patisipe nan nenpòt gran gè ann Irak, m pa janm pran bal non. Bal ap tonbe bò pye m pa, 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 pa. M pa ka mouri non. Ki lang ou pale? Wi wi mèt, m kwè nan ou. Depi lotrejou m wè ou rive devan Matisan, ou kase tèt tounen, M kwè nan ou. M kwè nan ou. Kisa m tande mèt la ap di la? Tankou s on zafè bal k ap pale, m tande pa pa pa. Esplike m byen non disip. Nou pral manje tè wi. Mèt la, nonm sa, l ap mache di l pa janm kouri pou bal. Mèt la, ou ta ban m yon ti pouvwa pou m pa pran nan bal tou. Ala de koze papa, mèt la pa pran nan bal. Pèp ayisyen nou pral kriye. Woy fout. Fò di m tande nèg izo yo ap vin la pral pete bal tout anlè ni anba. Sa w di m lan an? Ki izo?